menm soti Fòlibète. Jovenel Moïse fè nou kado Rivyè Mario. Avèk Rivyè Mario m ap viv jodi a la. Yo ban nou dlo a lè lapli pa tonbe, yo ban nou dlo a vandredi, samdi, dimanch. Lendi maten yo pran li. N ap viv avèk Rivyè Mario. Nou di tout moun konsa. Pèp la k ap tande m la. Abinader ap voye Ayisyen yo vini. Nou di Leta ayisyen avèk UNICEF pou pran responsablite yo. Timoun k ap vini yo sot Repiblik Dominiken, yo ka tou rantre yo lekòl avèk èd yo ban nou. Paske lè timoun nan vini sot Sendomeng, li pa gen anyen, li pè lekòl, li pa ka jwenn manje, l ap vin devni bandi. Ayisyen an menm yo voye sot Sendomeng li vin Ayiti, depi pa gen yon kote l ale, pou l ale pou l leve pou l travay chak jou. Sa l ap gade? Ti sa peyizan genyen l ap gade, l ap anvizaje. L ap pran sa nou genyen lè li vann pou fè 50 goud mete nan pòch li. Nou menm, pèp ayisyen, nou p ap dakò. Nou ta renmen pou Leta ayisyen pran responsablite timoun yo avèk moun yo k ap soti an Repiblik Dominikèn jounen jodi a la. Sa sa m te ka di. Kot Leta ye? Ou gen Leta? Nou pa bezwen Leta. Nou pa bezwen Leta. Se nou k Leta tèt an nou. Se nou k Leta tèt an nou. Ki Leta nou gen? Pandan sa k pase la, kiyès nan chèf nou wè la? Nou pa wè youn nan yo. Men ki te son ti jèn yo te wè, ki te pè, yo t ap vini, yo bat li, yo maltrete l. Sitou nèg TCPJ yo, se sèl sa yo la pou fè. Maltrete ti jèn, fè ti jèn pase mizè. Yo travay yo, yo pap la. Nèg sa yo gen misyon pa yo, yo pap regle mouvman. Wi, yo gen misyon pa yo. Lajan yo nan pat a yo, yo pap vini la. Yo soti nan lòt peyi etranje, yo kounye a la vin egzèse sou nèg sa yo, sa fè chye wi. Se esklav, se esklav, yo ba yo ti privilèj, epi yo pou yo pini pwòp frè a yo ankò. Sa vle di nou kòm jèn, nou kòm sosyete sivil, nou kanpe, nou kanpe e nou kanpe nèt. E pa yon bagay kòb k ap fèt, paske inik revolisyon ki te fèt nan peyi a san lajan, li pa t gen moun ki te finanse l, se te 18 novanm 1803. La a, nou gen nanm zansèt nou sou nou e nou menm ki la ankò pou nou kanpe devan mond lan, paske sa k ap pase a, e tout loksidan apiye Repiblik Dominikèn ladan l. Nou menm ann Ayiti, menm jan peyi Afrik yo kòmanse ap pran kap yo, yo di yo pa ka nan kanpe ak lòt peyi ki pou destabilize yo, fè konprann ke se Lafrik la, resous premyè yo, se la yo pran yo, yo pa kite nou evolye, fò yo kenbe nou nan povrete, nou di non, gon jenerasyon ki te la pou sa, pou te sove nasyon an, nou la ankò, n ap rebatay menm jan ankò, ak tout nanm an nou, ak Ginen an, ou konprann, pou nou montre lemonn ke nou kapab e nou ka refè l ankò. Nou pa pè pèp pap, n ap avanse sou tout peyi ki vle kanpe anfas nou menm ann Ayiti. Ansanm, l'union fait la force. Se nou menm ann Ayiti, yon sèl bagay nou bezwen, inyon, lanmou, ou konprann, len sipòte lòt, menm jan nou te fè l deja, linyon, pa gen kesyon ou pa nan zafè moun sa, ou pa nan zafè moun sa, nou tout se yon sèl nou ye. Lè tanbou a bat, e nou tout ki tresayi. Kounye a la nou mande pou tout zansèt yo, tout espri yo kanpe ansanm avè nou pou nou fè batay la e pou nou pòte viktwa sou lemond. E pa sou sèl sou Sendomeng n ap ranpòte viktwa. Se sou lemond e nou kanpe, nou menm katye mò yo nou vin sipòte e travay sa k ap fèt la. E pa kòmsi kòb nou genyen, e pa anyen, men se volonte pou yon sèl peyi ki rele Ayiti cheri, pou li n ap goumen toujou. Ayiti cheri, one love pou tout moun. Bravo, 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 bravo. Nou pa bezwen zam travay nou bezwen.